Ou wè isit, depi yo arete w, y ap pran foto w. E pou motif yo akize w la, ou tou pibliye imedyat san ke ou poko jije, san ke yo pa konnen si w fè bagay la. E se lè nan lis piblikasyon y ap mete a, y ap di ke se pa yon bagay ke yo gentan fin konfime egzak, men ti liy y ap mete sou a, egzanp, si w fè krim, y ap di entèl fè krim. Detay yo aprè w a konn sa. Entèl vyole tèl moun. Entèl vyole tèl timoun. Entèl fè sesi, entèl fè sela. Ebyen, se pi gwo bagay ki gen isit. Depi non sal li sal nèt. Kit ou inosan ou non pa. Ou pibliye, ou pibliye nèt. Depi yo te gentan ba w etikèt la, li tou kole nan do w. Kounya la, nenpòt moun. E, menm si yo ta vin aprann ke ou inosan, gade pou w wè apre yon ti tan w al ekri non w, w ap jwenn ripòt ou. E se pi gwo pwoblèm nan sa. Ebyen, se sa ki rive Samy la. Ok, se sa ki rive Mackendy, ok. Li andwa pa t panse sa. Kounya gen moun k ap di, a, ou pa konn depi kilè, timoun sesi, de bagay, li fè sesi. Nou pa konnen nou menm konfime pèsonèlman li fè l ou non pa, men gen de enfòmasyon, fanmi k ap di konsa ke se prensip l ap mete sou timoun yo, yo akize l, gen lòt enfòmasyon tou. Mwen menm, m ap di sa ke fanmi an pibliye, ok. Manman di konsa, donk, se lekòl la timoun nan pote plent, epi yo pran pitit li, yon pitit li, koz yo pran pitit li. Donk, gen yon pakèt enfo ki kache bagay sa yo. Madanm lan pa konnen sa. Menm jan nou aprann nan, se konsa li aprann li tou. Sa vle di, li pa konprann sa k ap fèt la. E li menm li deklare ke tout sa k ap fèt yo se pa jalouzi. Yon lòt moun ki gentan fè konnen ke l lage, men pa gen yon lòt piblikasyon resan ki di ke yo lage Mackendy. E se sa k dwòl la. Antre a se yonn, soti a se de. Poukisa yo ta sipoze pibliye ofisyèlman moun sa lage? Li pa t koupab, men pa gen sa. Paske moun nan depi li vin fè travay li pran foto li bagay epi li bay enfòmasyon li di bagay. Li fini. Li pa bezwen konnen pousuiv k ap fèt yo, sa pa biznis li, li fè djòb li, li fini. Pa bliye abòne a paj la e abòne pou n ka rive fè 100 K. Donk, bon, m p ap di moun ki gen pitit fi pa fè byen a pitit fi. Lè w gen pitit fi w, li kòmanse ap grandi pridan avè l. Lè w wè yon seri de bagay, pito timoun nan echwe, li wè a pwòp tèt li l echwe. E majorite timoun isit echwe. Paske, sorry, m apèn sot travay la, antre m pral antre. Majorite timoun echwe. Rezon ki fè yo echwe, yo pa tande paran yo. E sa fè Ayiti se meyè peyi ou ka enstwi pitit ou, ka grandi pitit ou. Sinon, timoun sa pral twòp pou ou. Paske gen de bagay lè timoun nan gentan aprann de baz, li abitye avèk yo. E sa fè, gen moun, yo fè timoun yo frè m. Tanzantan y al Ayiti avè yo, y al korije yo. Bon, gen moun ki konn fè pitit yo isit epi yo voye l, y al mennen l lekòl Ayiti. Y al mennen l lekòl nan yon lòt peyi. Donk, gen moun ki fè sa. Donk, timoun, bagay la grav. Nou pa panse sa, nou pa t ko panse se konsa. Men èske an reyalite, etikèt yo kole sou Mackendy a se yon verite? Donk, nou pa konnen gen lòt enfòmasyon k ap vini. Paske, menm pwòp fanmi an pa vle kouri lage yon seri de bagay. Sèlman, manman di l ap vini aprè. L ap vin ba nou plis esplikasyon paske fòk verite a devwale. Men sèlman l konnen pitit li pa moun jan de moun sa yo. Lòt bagay ankò, madanm lan fè konnen ke se pa jalouzi. Depi gen jalouzi, sa yo ap fèt. Paske, m ap di nou yon bagay. Wè lekòl isit, m te nan kou anglè. Apre kèlke tan, lè m rive nan level 3, madmwazèl la fè konnen ke Asèlman seksyèl. Depi w ap pale ak yon moun, li di w non, pa touche l, pa anmède l, li ka pote plent nenpòt kote pou ou. E depi l pote plent, ou nan pwoblèm. Paske isit yo pa dakò ni pèsòn. E se yonn nan rezon ou konn wè gen jèn gason la ki fè konbyen tan yo pa janm nan fanm. Ou pa wè yon pakèt jèn gason la se avèk granmoun y ap marye. Sa t fè sa ou konnen? Ou gentan konn sa t fè sa. Rezon an senp, yo pa vle pran nan minè. Paske isit la, ou ka pase ki nenpòt 10 an, depi ou konnen ou kouche yon moun ba laj, ou ka pase plis ke 10 an, 15 an nan prizon. Si gen yon amann y ap mande w, si w pa ka bay li, ou ka pase vi w nan prizon. Bagay yo anpil wi. Tankou la bon. M tande gen yo mande yo gentan mande 75 mil dola. Se yon bagay yo anpil timoun. Bagay yo anpil. Men èske si 75 mil dola gen moun ki ka di èske sa men pa ka bay li sinon l ap pran prizon. Wi l kapab. Li gen dwa pa genyen l la men l kapab. Paske nèg la gen yon pakèt fanatik. Fanatik yo prèt. Paske yo gentan konnen gen de bagay misye pa ka fè, yo pa ka kwè bagay sa. Men konsa tou gen moun ki pale lèd, yo di, a misye ka fè l, l ap bay pitit li bagay sa. Men yo bliye ke avan lapolis e bay efè egzat la, yo pibliye yo davans. Yo pa bezwen konnen si w fè l reyèlman ou non pa. Men, sa t vin pi grav la, se pwòp pitit li. E la, e la k pwoblèm lan. Ki fè e li yon ti jan konplike. Men kounya la, si misye vin gen yon sètèn de prèv, li di men pou ki rezon timoun nan ka aji konsa, pa ki presyon, epi l bay de prèv. E, paske isit, paran menm lè w wè l ap eseye blame timoun li, yo toujou konsève, ou konprann, yo toujou fè yon atansyon. Paske menm si w wè paran alèz ak timoun li isit, pa panse l pa pridan. Samy renmen pitit li anpil men l ap toujou pridan. Paske isit, isit ou pa ka fin kwè nan moun nèt. Ou pa ka fin mete w kwè ou di, a, entèl pa fè w tèl bagay, tèl, entèl pa fè, non. Menm si se pwòp pitit ou oblije gen yon je ouvri, yon je fèmen. Donk, pa de prèv, misye ka rive lage. Gen moun ki di l gentan lage, l gentan ak fanmi l, bagay sa yo di sa. Men, pa gen, tankou pa gen yon nouvèl ofisyèlman ki sòti. Lè m gade sou paj la, madanm lan di malgre gen pwoblèm, l ap fè yo de bagay sa. Paske, pa bliye, li pa ka rete di, a, m gen tristès, paske kòb moun yo deyò, fòk li bay òdè yo kanmenm, fòk li travay, e se travay li. Nou gen moun ki a di, a, li pa sansib. Pa bliye madanm lan di li pa konn anyen de sa k ap fèt la, se gade jan nou konnen, se konsa l konnen tou. Donk, nan pwoblèm mari a ye a la, li pa ka di ni byen ni mal, se leta k pral konnen ke mari l inosan. Li menm sèl sa ka di gen de bagay li pa kwè, li ka bay kèk ti mo. E menm lè l ap pale, fòk li pale yon fason. Paske isit, isit, depi w annafè a leta, nenpòt bagay ka rive. Donk, m te vle fè ti rale mennen vini sa yo. A la pwochèn. Donk, sèlman, fè atansyon ak moun k ap pibliye movèz enfòmasyon, k ap di bagay. Pa bliye, gen anpil moun k ap di, a, Samy kouche pwòp pitit li, konyen pwòp pitit li, yo pa al gade sous la. Men se sa yo di vre. An reyalite, nan sa yo mansyone a, se sa egzak. Yo di, yo arete l pou agresyon seksyèl anfan. Ok? Nan vyole timoun, se sa yo di. Sa fè moun yo gen tout dwa yo pou yo ouvri bouch yo, pou yo di l egzak. Paske se sa yo wè. Yo pa pral di lekontrè. So pa fin kondane moun yo nèt. Men konsa tou, pa twò choke. Paske bagay la choke anpil moun. Menm mwen menm m choke. Pa gen moun k ap tande nouvèl sa pou pa choke. Pa gen moun k ap aprann nouvèl sa pou pa choke. Donk, poko gen nouvèl enfòmasyon. Fanmi an poko konfime ke mari l lage. Poko gen jan de bagay sa yo. Ok? Mari a ka toujou lage, men fanmi an espesyalman poko di èske l lage. Men selon kèk sous yo fè konnen ke Samy lage, sa yo te panse a e pat sa. li inosan. Èske se vre ou non pa? Men mwen menm, se mesaj. Imedyatman, mwen, paske m pral fè plis rechèch, imedyatman ke misye lage, m ap fè nou konnen egzakteman si l lage, si l afanmi l. Donk, a la pwochèn, n ap wè nan yon pwochèn videyo. Pa bliye abòne, like.